Amèn. La fin est proche. Amen. Obéissez à vos parents, selon le Seigneur. M ap di w sa, zanmi. Sispann kite bay manti, tande. Amen. Lè fini pou w pa al nan lanfè. Amen. Bondye pa renmen moun k ap bay manti. Non. Bondye renmen moun ki pa bay manti. Men li pa renmen moun k ap bay manti toutan. Li pa renmen moun k ap joure toutan. Amen. Lè w ap joure a, lè w ap joure a, konnen Satan w ap sèvi. Ou sèvi Bondye, w ap joure. Ou sèvi Bondye, w ap fè jalouzi. Ou sèvi Bondye, w ap bay manti. An, e konsa? Amen. Ebyen, si e konsa, si e konsa, toujou ret konsa, men m pa pral nan lanfè avè w. Amen. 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 Si m bay manti, tankou la, si m bay manti, ki bò m prale? M pral nan syèl? Non. Non, m pa pitit Bondye vre. Jezi ap retounen kanmenm, tande. Amen. Ou wè Bondye li menm, li pa janm lage yon moun yon jou. Amen. Amen. Seyè. Ti non, gwo pawòl. Si w pa dakò, ou